Yon pechè dominiken dekouvri 14 moun mouri nan yon ti bato yè aprèmidi 6 awout lan. Pandan l ap sot peche, ebyen li kwaze avèk ti bato an, pandan l apwoche bò kote l, ebyen li jwenn plizyè moun mouri anndan ti bato an. Sa ki pi enteresan nan koze an, se kote ti bato sa soti, kiyès ki ladan l e kisa moun sa yo te vin fè. Antouka, tout detay yo ap vini nan devlopman videyo an, rete la, pa ale. Nan entènasyonal lan gen Venezuela, peyi sa ki vin rive nan yon sitiyasyon ki vrèman konplike, kote eleksyon fin fèt, ebyen rezilta ta soti an favè Nicolas Maduro ki vin rann popilasyon an, opozisyon an leve kont mesye sa, ebyen lapolis ansanm avèk tout lame Venezuela bat moun sa yo, y ap maltrete yo, yo lage gaz lakrimojèn, menm jan nou konn wè sa pase nan peyi nou Dayiti. Ebyen sa ki pi enpòtan, kisa minis defans lan di nan koze sila? N ap vini avèk plis detay, rete la, pa ale. Nan peyi pa nou, bagay yo vin mangonmen mezanmi. Malgre premye minis lan, Garry Conille, li te fè konnen lè li te monte sou pouvwa, li pral rejwenn teritwa pèdi yo, ebyen nèg a zam, bandi yo fè konnen se yo menm ki wa, se yo menm k ap domine, paske nou kapab wè volim ensekirite an k ap monte, e nou kapab remake si yon moun nan sid li pa gen lajan pou l pran ti avyon pou l al Pòtoprens, ebyen moun sa l ap oblije chita lakay. E de menm pou anpil pwodui k ap gaspiye nan depatman sid lan, paske machandiz pa ka rantre nan Pòtoprens. Yon sèten tan se sèlman Gresye ki te genyen pou yo te travèse, malerezman kounye a pa gen wout ditou. De menm pou Kanaran ki pa bon ditou, e menm Gantye, nou wè sa k sot pase dimanch lan, e nèg 400 mawozo yo kote yo te brize, yo te kraze anpil bagay an prezans de yon kò etranje ki vin mete sekirite, ki vin mete lòd nan dezòd kont bandi sa yo, ebyen moun sa yo, kò etranje sa, y ap touche lajan chak mwa, anplis yo gen anpil privilèj ke Ayisyen pa gen. Donk nou vin rive nan yon sitiyasyon ki vrèman konplike nan menm dosye Gresye sa, ajan BSAP sa, Sincere Ibenson, yo te kidnape, yo te pran an otaj, ebyen mesye sa yo ta libere l. E li gen madanm li ki ansent 4 mwa. Non sèlman yo libere l epi yo ba li lajan pou li al sèvi. Donk, tout detay yo ap vini, rete la, pa ale. Yon lòt bò, nou gen pastè Malory ki gen legliz li Ozetazini. Nou konnen se yon moun ki trè enfliyan nan mond pa l lan. Ebyen, pastè sa, li fè gwo deklarasyon, li frape pye l atè. Konsènan yon gwoup atis evanjelik ki gen pou al pèfòme ansanm avèk yon grand atis nou konnen sou non Emile Michel, ebyen pastè an fè konnen pa gen rapò antre limyè avèk tenèb. Ebyen pastè an di Emile Michel li se yon payen, ebyen aprè deklarasyon sa, entènèt lan anflame, entènèt lan pran dife, paske anpil moun te reyaji kont pastè an. Ebyen aprè nou pral fè w tande tout koze yo, aprè nou pral ba w tout detay konsènan ti bato sa dominiken an te retwouve sou lanmè an. Gon flayèz ki vin jwenn mwen, mwen wè gon konsè k ap fèt nan fen mwa sa a avèk yon atis ki pa konvèti, ki de renon nasyonal e entènasyonal, epi l gen moun legliz sou flayèz la tou. E m ap mande atis sa yo ki sou flayèz sa, amalgam sa, senkretis relijye sa ki pral fèt la, pou atis ki antre gimè di yo se kretyen, epi pou y ap pèfòme avèk moun ki pa gen anyen arevwa ak legliz. Sa a se yon mouvman ekimenik. E m pa nan pale anpil nan voye wòch, se madam Emeline Michel m wè an konsè avèk des swadizan pwotestan nan Bwouklin. E m pa gen anyen avèk atis ki pa konvèti a. Se yon atis de renon, e se yon atis ki leve mizik ayisyèn nan wo. Men chak bourik bre nan son patiraj. M klè, m klè sou sa. E m mande konsè sa pou pwomotè konsè sa rantre konsè a. Epi lè fini na mete moun devan na al fè live pou n atake m. Epi lè m di nou pa konvèti, na pale. Paske pa gen rezon pou kretyen pral fè konsè ak payen. Èske nou dakò? Èske pa gen rezon pou kretyen pral monte platfòm ak payen sou pwogram ki swadizan evanjeliko-kiltirèl. Ebyen, si nou rele l konsa, nou mèt envite yon ougan vin pale de kilti ayisyèn nan, e pandan ke pwotestan ap chante. Si w payen, di w payen. E m pa pè nou fè live sou do m, e m mande se pou konsè sa a rantre dan limedya. E sa se premyè li ye, si bagay sa a pase, lekòl lage. Sa ke lò moun se moun Bondye, konsè kretyen, se, e m pa di kretyen, se paske majorite atis yo pa konvèti. M di l ankò. M di majorite atis yo pa konvèti. E mwen di l ankò, al fè live, mwen di l ankò. Si nou te konvèti, se pa sa n t ap bay. Ou pa ta ka moun w ap chante legliz an, epi pou y afiche w nan flayèz avèk yon payèn ki pa gen anyen a revwa a levanjil. Li talè k pral chante Akayika ou. Non, m pa dakò sa. Levanjil di non. Salvation di non. E m mande se pou konsè sa a rantre. Sa p ap fèt nan Brooklyn. Nou rele l sware de detant, men nan Bondye pa gen detant. Fò w toujou sou pòs ou, a menm jan ak sòlda Jedeyon yo, w ap bwè dlo a epi w anba bra w. M pa gen anyen ak atis la ki payèn nan, m pa gen anyen avè l. Men atis sa yo tou ki payen an, lè y ap fè konsè yo Nawomi, yo p ap janm envite w kretyen vin ladan l. Woy kounye a nou tèlman eklere, kounye a n ap fè konsè, kounye a n ap envite payen. E m pa nan pale anpil nan voye wòch, se madam Emeline Michel m wè an konsè avèk des swadizan pwotestan nan Bwouklin. Sa a m di non. Si Emeline ap tande m la a, m pa gen anyen kont Emeline Michel. So icon, yo rele l diva, jan yo rele l la, m pa gen anyen kont sa pèsòn. Men Marcus, Emeline Michel pa des nôtres. Emeline Michel pa konvèti. Moun ap chache m kont, vaut mieux chercher querelle. Si w chache m kont, w ap jwenn kont avèk mwen. Paske mwen antanke pèsòn de Dye, pèsòn moral, gen bagay ki p ap pase. Epi lè yo di n payen, n a monte live, n al joure m. Nou mèt al joure mwen, m ap defann le non de Jezi. Ke Bondye beni nou. Ann nou aklame le Seyè. Ke chak bourik bwè. Vwala, jan ke nou t ap tande l lan, se te pastè Malory ki t ap mete nan bòl atis evanjelik sa yo ki gen pou al pèfòme nan yon konsè ansanm avèk atis Emile Michel, ebyen pastè an mande pou yo anile konsè sa paske lè ou di w ap chante pou Bondye, ou di ou se kretyen, ou pa gen dwa pou al chante ansanm avèk yon moun k ap chante nan lemond. Ebyen, Espas kòmantè lan se pou ou li ye, li disponib wa di eske pastè an li gen rezon, eske atis evanjelik sa yo, yo menm yo gen rezon. Jan ke nou te anonse w nan entwodiksyon videyo an, nou pral vini avèk tout detay konsènan ti bato sa ke pechè dominiken an jwenn avèk 14 moun mouri ladan l e sa ki pi konplike nan dosye an, ki kote ti bato sa t ap soti, kiyès ki te ladan l e ki kote ti bato sa te prale. Ebyen, Dominiken an pa t fè ni 2 ni 3, li te rele enstans konsène yo. Lè nou vle pale de lapolis, lamarin, ponpye, etc. Premye eleman de fòmasyon yo te fè konnen, ebyen, se 25 moun ki te nan ti bato sa. Par la suite, otorite dominikèn yo pral di se 14 moun yo jwenn nan ti bato a. Men sa ki pi enpòtan, sa ki pi konplike nan dosye a, se ki sa moun sa yo te vin chache, ki nasyonalite yo, sa yo bezwen. Ann al swiv avè m. Ebyen madam mesye, se yon ansanm de senegalè. Wi, jan w tande l lan, se yon gwoup senegalè ki te nan ti bato sa. E nou konnen jan kontinan Afrik lan li lwen de Karayib lan, se yon kesyon tout moun ap poze, kòman ti bato sa fè rive la? Daprè rechèch ke otorite dominikèn yo te fè, yo jwenn pyès moun sa yo. Yo te panse se grangou, se swaf ki touye yo nan ti bato a, ebyen par la suite yo te vin reyalize se pa sa ditou. Sa ki fè gwo ankèt k ap mennen pou yo konn rezon prezans ti bato sa a, se paske yo ta vin dekouvri yon sibstans, anviwon 12 ti pake ki gen poud blanch ladan l. M pa menm bezwen site non l ba ou paske ou se gran timoun, ou gentan konprann de kisa m ap pale. Ebyen sa kreye gwo panik an Repiblik Dominikèn paske yo pa konnen pou ki rezon se la ti bato sa vin ateri. Yo pa konnen èske se ale li prale, èske se vini l ap vini, èske se bloke l bloke. Antouka, ankèt yo ap mennen, n ap tann pou nou wè èske y ap jwenn yon rezilta, èske otorite senegalèz yo ap vin reklame moun. moun yo. Nan peyi Venezuela, jan nou te di w lan, aprè rezilta eleksyon te fin bay, li te soti an favè Maduro, ebyen opozisyon an te leve kanpe, yo te di sa pa ka pase paske yo te pase a 67 pousan e yo menm di sa se yon diktati totalman paske yo fè konnen de tout fason nenpòt jan sa ye y ap genyen pouvwa. Men yo te ekri yon lèt a otorite a otorite yo, a lapolis, malerezman lèt sa li te san repons paske yo te gentan kanpe bò kot Maduro. E menm minis defans lan fè gwo deklarasyon, li fè opozisyon an konnen ansanm avèk tout kandida pou pòs prezidan ke li estime y ap entimide l pou l fè bak, malerezman li se Maduro l ap rete Nicolas Maduro. Ni lame, ni lapolis yo tout kanpe ansanm avèk Nicolas Maduro pandan yo ap pyetine pèp lan, yo ap maltrete yo, y ap ba yo gaz lakrimojèn ki pa twò diferan de jan eleksyon konn pase nan peyi Dayiti. Antouka, koze yo anpil, n ap rete la. Mèsi a ou menm ki te rete jiska lafen videyo an. Si w renmen l, kòmante, pataje, like, konsa w ap ankouraje m e w ap pèmèt platfòm Ann Koze avanse.